Kòman nou ye? Jodi a lè n ap kontwole sou entènèt la e n ap kontwole Ayisyen k ap fè medya eksetera, nou wè yo gen yon grenn priyorite la ki se chanjman. Yo vini avèk yon bagay ki di revolisyon la. Nou kapab wè anpil moun ap pale de sa ki rele chanjman. E sesi, kesyon chanjman sa a se yon bagay ki kòmanse depi lontan. E se sa k fè nou lage tout responsabilite yo sou kont Leta. Leta, pi fò responsabilite yo, yo dwe sou kont Leta. Men èske nou konnen kèk bagay pou nou jwenn nan sa ki rele chanjman an, fòk nou ka aksepte chanje? Anpil nan nou konn di blan ba nou sa ki rele Bib la pou yo kapab pini nou, pou yo kapab regle koze yo. Men lè nou pral gade an pwofondè nan sa ki rele Bib la, nou pral wè yon pakèt kote, kote Bib la di nou yo pa dwe tiye, yo pa dwe vòlè, yo pa dwe fè yon pakèt lòt bagay. Nou dwe renmen. Men poukisa jodi a n ap pale de chanjman, nou pa vle aksepte pou nou dekonnen pou nou konnen? Lè nou pale de chanjman, kòman w vle pou peyi a bon, pandan si w mande m prete 50 dola, mwen prete w li, demen se vre pou w remèt mwen l, w oblije goumen avè m. Demen se vre pou w remèt mwen, w oblije ale yon kote pou w al ranje 50 dola sa a pou w pote l ban mwen. Sa vle di, lè w bezwen ankò, w p ap jwenn. Kòman w vle konprann pou mwen menm mwen gen yon machin nan zòn nan ki ka bay nou tout sèvis, si gen nou youn ki malad, pitit nou youn malad, fanmi nou youn malad, nou kapab jwenn machin sa a pou nou sòti pou n al lopital, ebyen machin sa a se yon pwoblèm pou ou, ou rive kraze l. Lè l kanpe nan wout la, lè l kanpe nan lari a, se yon chanjman, pa vre? Yon chanjman negatif. Èske l bon pou ou? Èske w jwenn machin sa a? Non. Konbyen fwa yon frè w al mande w prete yon bagay, lè pou w remèt li, ou detounen l? Konbyen fwa moun k ap fè biznis bò lakay ou a, ou jwenn li pou w achte ti diri a kredi, pou w sove lavi pitit ou, konbyen fwa w al lave men l, w al bay yon lajan monte pou komès sa fini? Èske se chanjman sa a nou bezwen an? Konbyen fwa moun bò lakay ou a monte yon kay blòk nan yon peyi ki pa gen elikoptè, nou pa genyen sa ki rele avyon, nou pa gen anyen pou nou ta pale de defans nasyonal nan kesyon move tan, eksetera, patati patata, ki pou ta vin sove nou. Men, kay blòk moun sa li te kapab sèvi nou abri. Kay blòk moun sa te kapab pèmèt nou, lè gen dlo, gwo dlo nan lari a, enben nou moute sou do kay sa pou n al sove lavi nou avèk lavi fanmi nou, enben kisa nou fè? Nou kokobe moun sa k ap monte kay la jis pou l pa fè l. Èske lè sa se yon chanjman? Wi se yon chanjman, men yon chanjman negatif. Konbyen fwa yo di nou piga nou koupe pye bwa, men piske pye bwa pa pou nou men kèlkonk, nou koupe l. Sa a se yon chanjman pozitif w ap chèche, pa vre? Konbyen fwa bò lari a ou wè gon branch bwa ki ta dwe retire, ou pa retire l, ebyen l pral koze yon aksidan. Sa a se chanjman sa a n ap chèche a. Men jodi a li klè. Pou nou gen Ayiti tout bon n ap chèche a, li dwe fèt seksyon pa seksyon, katye pa katye. Chak moun nou wè k ap bat pou yo fè yon travay nan katye nou, nou dwe bat bravo pou yo, ankouraje yo, mete men avè yo, paske se la chanjman ap kòmanse. Chanjman an dwe kòmanse la, nan mantalite nou. Nou dwe chanje, nou dwe chanje fon kè nou, paske chanjman an, se grenn ou menm, se grenn sa m fè a, ki pral ba nou sa k rele chanjman an. Lè sa a, nou p ap goumen twòp avèk gouvènman, nou p ap goumen twòp avèk Leta, n ap kòmanse prepare chanjman sa a pou kont nou, mesye dam. Se te zanmi pa nou, Ansel Rocher. M swete w renmen ti videyo sa. M ale. One love.